mwen an. Fedna aktyèlman Sendomeng. La l avèk tout bat, la l avèk tout batan klan l yo Sendomeng. Kote l ale a gen videyo k gentan voye, gen foto k voye. One Ok, poukisa, poukisa Fedna preokipe nou konsa? Kòmsi poukisa Fedna pran tan nou konsa? Ok, men sa k fè l pran tan nou konsa. Ou vle konnen l? Paske mwen menm, ban m di w. Èske w vle konn depi yon moun, tande m, depi yon moun pa enterese m, m pa poste w, m pa pale de ou menm non. Mwen menm, depi yon moun pa enterese m. Dakò. Men poukisa nou menm, poukisa nou mize sou Fedna? Nou, m wè nou mize sou Fedna twòp. Ok, ou vle, èske w vle m konn rezon k fè n mize sou li? Wi, pale avè m. Ok. Paske m pa wè rezon an. Rezon k fè nou mize sou li, se paske li gon seri de zenfòmasyon ke l jwenn ansanm avèk menm pwòp zanmi l. M gon mesaj m pral lage la, kote nou gen aktris Milova k ap di, k ap di Fednaelle, tanpri souple, fon pòs pou mwen non, di fanatik yo nou pa gen anyen antre nou, pou yo ka ban m yon ti lapè. Kiyès, kiyès ki di sa? Milova, Milova ki ekri Fedna, ki di Milova, ki ekri Fednaelle, Milova di, silvouplè Fedou, lage yon prèv, menm yon ti pòs, fon ti pòs pou mwen non, di fanatik yo nou pa gen anyen, yo denigre m twòp. Jolique, kòman w fè jwenn bagay sa a? M pral lage l, lè m fin lage l w ap wè kote m jwenn li. Kòman l fè nan men w? Kòman l fè nan men w? Yo ban mwen l, yo la, yo sou nèt la. Non, non, tande m, tande m, tande m, tande m. Jolique, Milo, èske se Milova t voye l ba ou mesaj la? M pa fokis sou Instagram nan mesaj. Si yon moun di konsa li voye yon zen bay Demiex sou Instagram, e pa mwen, li pap jwenn mwen. Demiex, ou vle m di w yon pawòl? Ou se yonn nan nèg ki pa pran kòb nan men moun pou fè okenn bagay. Sa vle di ou menm sa w ap pale ou pale l. Sa nou konnen l. Tande, tande, tande. Kite m pale monchè. O, o. M gen bagay nan men m Demirex. Pa fè bagay sa, m gen bagay nan men m tou. E pa sèl ou gen, ou gen lanmou. Ou gen lanmou a raj. M konnen w gen lanmou Demirex. E si w vle m moutre w gen lanmou, m ap moutre w gen lanmou. Ou gen lanmou, pa gen foulay. De kiyès? Ou gen lanmou. E ou se sèl yon, ou son medya ki pa gen fòs kote. Petèt gen yon nan yo, m ta pral ba l kredi a wi, men m wè l gen fòs kote kounye a paske l ap chache view. M wè l gen fòs kote. M wè kounye a gen atis k ap poste l, k ap di al follow l pou li, m pa nan kaka sa mwen. M pa nan nèg k ap vin dèyè ti abòne sou Instagram. Pa bere moun brother. Moun nan fè yon erè kale l sou do men. Pa nan sipòte yon grenn moun. Tout moun, tout moun se atis, kale yo sou do men, di ah, sa w fè a pa bon kale l. M pa nan bagay. Mwen m di sa, Jenny Queen son bouzen. Li klè, Jenny Queen son bouzen. Mwen k di l, Jolikè k di l, Demi Ex, pa sezi, Jolikè k di l. Men l nan live la e an. Jolikè di Jenny Queen son bouzen, Fednaelle son bouzen tou. Sa vle di, se bouzen sou bouzen. Strong ale l fon chwa. Strong kon bouzen, sa gen bon koko sa deranje nou. Nou dwe asepte l tou. Men kounye a kisa k vin rive? Nou gen 3 zan depi fanatik Fedna yo ap denigre ap denigre Jenny. Nou pat gen pwoblèm. Le moman ou yo vin avèk JS sou nèt la, tout moun fistre. Nou gen yon pakèt yon pakèt moun ki trete tèt yo kòm medya, ki pa medya vre, ki gen kèk grenn abòne ki tonbe pale tenten. Yo pa vle fè sa ki rele, yo pa vle fè sa ki rele konparezon antre 2 atis ki nan yon polemik. Petèt, chak moun di afè yo. Nan sans pa yo, nou dwe jije yo. Mwen menm, m pa vini pou pèsòn. Le moman ou Jenny Queen fon tenten, m ap kanpe di Jenny Queen fon tenten. Men Fednaelle fon tenten. Kiyès ki pa konnen Fednaelle t avèk Fabrice nan Sendomeng? Se yon bagay ki konfime. Li te nan chanm Fabrice. Wouch, m ale. Jolikè pa vin, Jolikè, tande m Jolikè. Jolikè cheri, tande m. Non, e pa denigre. E pa denigre, tande, tande, tande. Bro, gen dosye ki pa enterese m. Bro, sensèman, sensèman, m klè avè w. M klè avè w. Ok. Paske jou wè m nan la, m pa ka pran maji, m pa ka pran kout maji, jou wè m nan la. M konnen. Pa, yo, pa antre m nan, met kite m, woy, pa. Wè, kounye a, m fè ti afè m byen nòmal. M poste, m poze m. Zanmi m sot pran gwo frap, gwo maji la, nan ti chanèl sa w wè la. M konnen, m konnen, m konnen. Jolikè, m pa vle antre nan nenpòt dosye la frè m. Paske moun yo se dyab, anpil moun se dyab. Mande yo. M pa rete kay Fedna non brother, m pa rete kay Fednaelle non pou Wagner sans vin jwenn nou, sa m rete kay Fedna menn, sak fè, kòman l fè vin jwenn nou, kòman l fè vin sou telefòn mwen, kòman l fè pran entènèt la. Èske w te gen prèv ke li te di nan Pile Krezye li gen 28 an? M ap voye videyo a pou ou. Si w pa t gade Pile Krezye m ap voye videyo a pou ou. Li gen 28 an. E ak de nesans lan fèt, kontwole 28 an a 2021, a 1991, konbyen tan l ba l? Non, sa pral depan de ki mwa l fèt. Si l fèt an desanm, novanm, oktòb la, septanm. Menm lè l te fèt desanm, novanm, oktòb, li pa ka gen 28 an. 1991, al kontwole l. Telefòn ki bò kote w la fè l pou w wè. Non, l ap bay 29, l ap bay 29 kanmenm. Sikolojikman. Men l ap bay 29 kanmenm. Wi, nòmalman. Sa vle di. Men poukisa, mwen wè tout moun nan feyton pa gen laj. Mwen m pa bay sa tèt mwen pwoblèm. Pa gon moun nan feyton ki gen laj. Non gen gen 24 oubyen 25. Nan fèt 7 fevriye brother. 7 fevriye se anivèsè li lè Lion te fiyanse avèl la. Lion tap marye avèl pou fèt li. E Jenny, konbyen Jenny genyen? Jenny boure a laj monchè. Jenny boure a laj. Jenny pa gon laj fiks non. Oh, ki kòman l boure a laj la? Kite m di w sa monchè. Paske si w di moun sinema pa gon laj, Jenny pa gon laj. Non, tout moun di yo gen ti laj wi Jolique. Enben Jenny boure a laj monchè. Jenny plen laj. Jenny. Jolique, m pa vle antre nan nenpòt dosye la frè m. Paske moun yo se dyab, anpil moun se dyab yo ye sou entènèt la. Zanmi, ann pa twò fatige. Kote w soti Denny? Kote w soti? Kote w soti? Mwen m se nèg Leyogàn. Leyogàn? A ma, on lougawou an pèsòn ou ye. Lougawou ye, m p ap okipe w. E pa vre frè m, e pa vre. Ou tonbe sou tèt. Lougawou ye brother, lougawou ye. Lougawou fini ou ye. Tande, m p ap pran plezi m ap site non moun la oubyen pou m ap denigre moun. Tande bro. M pa ladan. E, tande m. Ou vle tande m? Ban m kèk segonn pou tande m. Pale avè m. Demi, m pa la pou m denigre pèsòn, dayè kiyès mwen ye pou m ta denigre moun, m pa anyen. On vye joli kè kaka m ye. Jan moun yo toujou di l la, on vye joli kè kaka m ye. Men sa m vle moun yo konprann, lè w ap fè bagay ki rele polemik antre 2 atis, fò w aprann jije kote ki bon, kote ki pa bon an. Si m fè yon bagay sou entènèt la, Demi X ap rele m l ap di Joli kè w fè yon kaka korije l. M ap korije l rapid. Paske Demi pale m. Si nou genyen Fedna n ap sipòte vre, gon lanmou ki ekstraòdinè, gon lanmou ki twòp. Jolikè, Jolikè, eskize m, ban m poze yon kesyon. E, jodi a la, m pral asepte w nan show Demi X, apati de tout show m ap fè, m ap asepte w e m pral antre w nan staff mwen. Ou tande m byen? M ap tande w.